Lè m te voye sijè yo pou ou, m te kite yon pwen deyò, ou pa t konn pwen sa, m t ap pran w an sipriz. Se yon kesyon, men ki gen rapò avèk klasman. Èske daprè ou menm, pa menm nan jwè w gade, men pa rapò avèk istwa jwèt la, èske daprè ou menm Neymar nan top 5 pi gwo jwè brezilyen de tou lè tan? Pi gwo jwè brezilyen de tou lè tan? Bon, gen anpil jwè Brezil. Brezil bay anpil jwè. Kòmsi lè m di anpil jwè, anpil top jwè. Anpil top jwè. Egzakteman. Paske si n ap gade, ou pa ka pran Brezil, premye non ki pou vin nan tèt ou se Ronaldo wi. Premye non ki pou vin nan tèt ou se Ronaldo. Apre sa ou pa ka pa pale de Ronaldinho pou jwè Ronaldinho te ye an. Paske sa k fè tout moun ap pale de Brezil konsa tou, de kòmsi jwè brezilyen konsa tou, se pa rapò a Ronaldinho tou wi. Pa rapò a tout teknik li te genyen yo, ki fè kounye a yo vin ap di w pou brezilyen fò konsa wi. E kòmsi se Ronaldinho ki vin met kritè sa wi. Ki vin di pou yon nèg brezilyen fò l ka danse samba konsa, fòk lè l sou teren an fò l ka fè sa. E Ronaldinho ki fè sa wi. E pa pou di w Ronaldo pa t konn drible non. Men Ronaldinho a se te yon lòt bagay. Ronaldinho fè l pou plezi, Ronaldo fè l pou l kreye, Ronaldinho fè l pou plezi epi l kreye tou. Wi, epi ou wè l ap ri, l ap pran plezi nan sa l ap fè an. Donk, nou pa ka pa mete Ronaldinho. Epi, bon, Rivaldo an se yon jwè yo pale anpil de li. Men pa yon jwè m te gade. Gad misye. Pa yon jwè m te gade. Men Roberto Carlos ou pa ka pa mete l non. Ah, wè m kanpe w la. Wè, m ba w respè w. Roberto Carlos ou pa ka pa mete l. Konn pou sa m vin ba w respè jodi a la, Charles? Konn pou sa m ba w respè a la jodi a la, e m ap di l devan kamera. Se la, m t ap tann ou kontinye ale epi pou m t al pale de sa, men ou fè yon gwo bagay la. Le pli souvan, lè nou pale de tap, nèg yo pran tout nèg ki jwe devan, nèg k ap fè gòl sèlman. Non, e mond foutbòl la ki gen pwoblèm sa kounye a. Mond foutbòl la kòmsi pou w konn jwe foutbòl, fò e devan pou jwe. Egzakteman. Fòk ou se yon atakan, fòk ou se yon elye, fòk ou se yon 10, e lè w jwe plas sa yo, e lè sa w konn jwe. Paske ou fou yon jwè la, gen nèg la, m t ap poze kesyon sa, yo t ap ban m Ronaldo, yo t ap ban m Ronaldinho, yo t ap ban m Rivaldo a. Yo t ap pouse m Romario, ki se yon gran jwè Brezil. Yo t ap pouse m nèg ki konn fè gòl yo, yo ta pral pale de Pelé, yo ta pral pale, e nèg sa yo ta pral pale la. Men ou fè Roberto Carlos ki se yon gran kesyon, paske se yon kote m wè kesyon an poze, epi gen yon nèg ki di sa menm, nèg la di Neymar pa nan top 5 brezilyen ki pi fò de tou lè tan. E l di nou gen yon mòd lè nou pale de jwè ki pi fò, se toujou atakan, se toujou, nou neglije defansè, nou neglije menm gadyen, paske nou pa konn travay, nèg travay nèg sa yo enpòtan anpil. San nèg sa yo nou pa p rive non, pa gen jwè sa yo, san nèg sa yo pa gen lòt nivo. Paske ou gen dwa rele Messi, Mbappé, Haaland, ou vin ou fè 20 gòl nan yon match, paske si nèg sa yo dèyè a p ap bare pou ou, gadyen p ap bare pou ou, defansè p ap jwe, mitan teren p ap jwe, w ap pran 21 epi 20 gòl ou a pa regle anyen. Lè fini tou, pou jwenn pas devan, kiyès ki pou fè w jwenn pas devan? Nèg sa yo. Yeah, aprè Roberto Carlos, kiyès ou t ap met ankò? Marcelo fè yon gwo bout tonton yon karyè wi. Wi men m pa p retire l, m pa p mete l, paske m konnen gen nèg nou pa gade ke petèt moun ki pi gran pase nou, si n ta poze kesyon sa ka petèt elabore li sa, paske m tande pale de Garrincha, m tande pale de Zico, m tande pale de Pelé, men Marcelo a fè yon gwo bout tonton karyè. Gen Kafou ki fè yon gwo karyè tou. Marcelo fè yon gwo bout tonton karyè e ou wè Marcelo. Kontribiye nan tout sa ke l pran yo. Non sèlman sa, men se yon brezilyen kòmsi ki gen anpil, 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 anpil teknik. Lè n ap pale de antanke lateral. M pa kwè Brezil bay yon pi bon lateral ki pi teknik pase Marcelo. Nan sa m gade yo non. M pa kwè. Nan sa m gade yo non. Marcelo m pa ka pa mete l. Teknik avèk balon nan pye tout bagay sa se malè. Ya, Marcelo fè yon bèl karyè e Marcelo fò anpil. Marcelo m ap pran Marcelo. M pa gon top 5 nan tèt mwen. Si m ap triye sa m gade yo, m ka ba yon top 5 rapid vit, men Neymar pa ladan. Men dènye moun m t ap pran e Kaka m t ap pran. Si n ap pale de Brezilyen ki petèt enfliyanse, m pa menm di mond foutbòl la, paske Neymar pa gentan fè yon gwo efè sou mond foutbòl la, jan n te panse l ta pral fè lè l ap kite Santos vini an Ewòp. Men si n ap pale de Brezilyen ki petèt enfliyanse l, nou ka foure Neymar ladan pa rapò avèk kòmsi gen jenerasyon ki still kòmsi gen moun nan yon seri de laj ki still renmen Neymar pou jan l jwe, ti show off li yo, si w ap pale de enfliyans ou ka pran Neymar men si n ap pale de an tèm de jwè ki non sèlman pote pou Brezil, ki lè l rive an Ewòp, ki etabli l an Ewòp, e Neymar etabli l, pa pran sa m di an mal, e Neymar etabli l men Li pa reyalize gran choz. Li pa reyalize gran choz, apa de ou pran Lig dè Chanpyon, ou chanpyon Liga, ou chanpyon Lig 1, kwa dot? Lòt mesye sa yo n ap pale yo, se son de nèg ki balon dò, Kaka balon dò, Rivaldo balon dò, Ronaldinho balon dò, Ronaldo balon dò. M di Rivaldo, e pa vre? Wi. Tout mesye sa, se m pale de 4 jwè la ki balon dò. E Ronaldo balon dò 2 fwa, fò nou mansyone sa, Roberto Carlos manke balon dò, but Roberto Carlos pa balon dò, paske yo pa bay defansè balon dò. Ki di, Neymar. Ronaldinho te ka pran 2 balon dò e yo just. Yeah, 2006. Neymar pou mwen menm, se, m te di sa deja, se pi gwo talan brezilyen ki vin an Ewòp ki echwe. Li echwe, Charles. M pap di, m pap itilize mo sa. Si w soti an Amerik di Sid, ou vin an Ewòp, Charles, ou pa pran balon dò. Nan talan Neymar, ou echwe. M pap itilize mo sa. M pap itilize mo sa. Li echwe pami lè brezilyen, ou dakò kounya? Pami lè gran brezilyen, li echwe. Ou soti an Ewòp, talan Neymar, yo konpare w a Messi, Neymar, si l te serye nan jwèt li, te sipoze lòm k ap domine kounya la, kounya pou se Mbappé moun ap pale, se Haaland, this that. Neymar echwe. Vinicius, kounya Vinicius, exactement. Yo di Vinicius gentan gon karyè konparab a Neymar, wi, an Ewòp la kounya. Oh, Vinicius pran Champions League, li pran 2 Liga. Li pran 2 Liga. Ou konprann? Kounya la, nèg pa met Neymar sou misye, se pou pil gòl Neymar ap fè. Men, an tèm de kounya, sa ke yo fè kolektivman, Vinicius gon karyè k ap, gon, lè Vinicius ta kite Real oubyen ta fèmen karyè l, ap gon karyè ki teknikman menm a Neymar an Ewòp. E Neymar kounya la, rezon k fè l ka gen 2 3 koup anplis Vinicius, se paske l al nan Ligue 1 an. Si l rete an Espay, e pa menm bagay la. Non, pa t ap menm bagay la. Ou konprann mwen? Byen ke ekip Barcelone te gen dwa vin grandi avè l tou, li kreye yon dominans anndan jan Messi te fè l, li anndan liga jan Messi te fè l la, men pou mwen menm, avèk talan sa a, sa ke nou panse ke Neymar ta pral vin fè l, ta pral pran Ewòp, mete nan pye l jan ke Ronaldinho, Rivaldo, Ronaldo, nèg sa yo fè l, Neymar pa fè l, mwen menm, pou mwen menm pèsonèlman, ou gen dwa pa dakò, men mwen menm, Neymar se yon echèk li ye. M pap fin itilize mo sa, men nou tout nou, lè n ap gade jwè an, jwè sa, sa l remèt nou an, nou desi. Sa l remèt nou an, nou desi paske Neymar te ka fè plis ke sa. Neymar te ka reyalize plis ke sa. Ou imajine w, on Ronaldinho ki gen lonjevite Neymar genyen, konsistans Neymar genyen an. Paske Ronaldinho kòmanse ap monte epi aprè sa Ronaldinho just disparèt. Ronaldinho disparèt nan yon espas de 2 zan Charles. Neymar gen, Neymar bò isi a 10 an an Ewòp. Neymar gen 10 an an Ewòp. Ronaldinho fè yon pil tan an Ewòp se vre but li menm li pa t vin avèk menm stati Neymar. Wi li pa t vin avèk menm stati an. Li travay, sot nan PSG, li antre nan Barcelone. Se Paris fenk ap parèt. Ou konprann? Yeah. Li fè Barcelone, li met Barcelone sou map foutbòl la. Epi, letan pou Barcelone etabli nan map foutbòl la, Ronaldinho gentan pa nan foutbòl ankò. Bon, m pap fin di Ronaldinho pa nan foutbòl ankò. Ronaldinho Milan AC a pa foutbòl, Charles. Non. Ronaldinho Milan AC a pa twò mal. Jwe a te fò, Charles, men si w te gade Ronaldinho Barcelone nan, si w te gade nan Milan AC a, se Giroud ou t ap gade. Bon bagay m ba w la. E Giroud, Hazard Real Madrid la w t ap gade la. Bon, men ni, Ronaldinho Milan AC a, se Hazard Real Madrid la w ap gade la. Ah, Ronaldinho jwe, Hazard pa jwe non. Hazard pa jwe menm non. Se pou m montre w a ki nivo ke Ronaldinho soti pou l tonbe. Ronaldinho, e di Ronaldinho Barcelone nan mwen menm se te Chelsea, e Hazard Chelsea a Ronaldinho, ou wè nan Milan AC a, se Ronaldinho, se Hazard ki nan anndan Real Madrid la. Se yon jwè ke m pa t fanatik li non, a lepòk. M te fanatik Barcelone, but e pa t jwè favori pa m nan, li te Kaka l te toujou ye, men m te toujou enpresyone a chak fwa ke m gad mesye sa avèk yon balon foutbòl nan men l, chak fwa m gad mesye sa k ap jwe foutbòl, se yon bagay ekstraòdinè, men Ronaldinho e li k fè boul la. Yeah, si misye gen lonjevite Neymar te genyen an, a fò w tande Messi premye nèg ki pran 5 balon dò, Ronaldinho ap fè sa. Ah, Ronaldinho ta pran 100 balon dò, monchè. Alèz. Alèz. Non, Ronaldinho, e li menm ki pa t vle mete mond foutbòl la sou pye l. Paske Ronaldinho, tout sa l te wè e plezi. Tout sa l te wè e plezi. Kòmsi, plezi a lè l sou teren e plezi a lè l deyò. E sa l te toujou wè. E sa k fè nou pa jwenn yon pi gwo jwè toujou. Yeah, exactement. Yon plezi, misye. Bon, antouka, Charles, yon bèl ti deba. Deba sa pral kontinye. Kanmenm, paske m konnen moun yo ap kòmante. Antouka.